levanjil, men non levanjil grimas. M mande Bondye yon bagay pou l fè mwen. M konn Bondye ap fè l mwen, paske gen anpil bagay ki pi rèd, m mande l li fè l. Ou ta renmen konn sa m mande Bondye a? M mande Bondye lè m fin mouri, lè m fin mouri, yon moun pa t janm ban m yon ji sitwon lè m te malad la, m fin mouri, ou pa t janm pote yon koka ban mwen, epi kounye a m fin mouri, w ap vin griyen dan, ap pase m nan betiz pandan m nan sèkèy la. Pou Bondye fè m leve, m pèt epi m kouche ankò. Pa gen moun avè m anba a la. M ap fè w sispann. Nou kwè nan kouwòn. Sa kouwòn ka fè? Bon, mwen, se yon moun, bon, m santi rèv pastè Huguens, se yon moun ta renmen vre ede l fè tanp la. Ah, m pa gen moun avè m la, mesye. Bon, genlè, si yon moun ta di w renmen Huguens tout bon, genlè, ede l fè ti sa a rive deyò a. Epi w fè yon gwo bagay pou li. Mwen, m kwè nan bèl bagay. Joel la, m se nèg ki kwè nan bèl bagay. M pa kwè nan grimas. Se sa k fè, e mwen ki gen pi bèl madanm an Ayiti. Yon moun lèd w ap ret kay manman w. E pa mwen ki te voye w lèd. Ou konprann? Se pou, m kwè nan bèl bagay, m kwè nan reyalite, m kwè nan bèl bagay, m kwè nan bèl seramik, m kwè nan gwo, m pa kwè nan tentennad menm. Afè al nan pèpè, achte yon grenn bagay nan pèpè, m pa kwè l. M kwè nan achte yon bagay serye pou m fè wout mwen. Paske se pandan m vivan an m bezwen l, lè m mouri m pa bezwen l ankò. Bon, si e lè Huguens mouri nou fè l kado yon bèl sèkèy, kisa nou fè? Enben, se kounye a la si n ap fè misye kado yon bagay, nou fè l kado yon bèl grenn bagay. M pa gen moun k avèk mwen la, mwen. Konprann? Mwen, m pa kwè. Nanm nan, kò a pa gen pyès kote l prale. E sa fè tout sa w ap fè a, fè l la epi w fini. Pou yon moun, gon moun mouri, li depanse 250 000 dola nan antèman pou l voye. Epi kou l rive nan pòt simityè a, l kraze sèkèy la. Sa pou l al achte l fè. On pakèt timoun pa ka al lekòl, on pakèt timoun pa ka manje, on pakèt timoun nan lari a, on pakèt jèn talan inivèsite yo pa kapab, gen on pakèt moun k ap dòmi grangou, pou on moun depanse 200 000 dola nan on antèman. La a Kabarè, lè w fè on antèman 150 000 dola, yo di w se on pòv. E antèman pòv. Aprè sa, e 250 000. Bon, pou on moun mouri, pou yo pran yon djaz al jwe, yo rele antèman gradyasyon. Moun nan pral gradye. Konprann? Epi yo pran yon djaz. E pa yon kò DJ vin jwe, non. Djaz vin jwe, kanpe, m fè nwit l ap jwe pou mò a demen maten pou yo voye l ale. 250 000 dola se jwèt ki depanse nan antèman. Nou kwè nan grimas. Epi kou li rive nan pòt simityè a, li kraze sèkèy la. Li rale moto, mato l, kow, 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 li kraze l paske l pa t bezwen l vre. M ap di chak grenn moun ki la, ann nou regle afè vivan. Ay, m konnen ou pare pou grann ou k mouri a. Nan kòb grann ou an, ban m yon demi ladan l non. Nan kòb ou sere pou antere manman w nan. W ap betize, ou w ap sere kòb pou antere manman w, manman w ka antere w. Pa gen moun avè m la. Alò, wotè a byen pale pou l di, li di, nonm, se nonm ki pi engra, paske depi espri a mouri, l ale fè wout li, sa pa gen anyen a wè, l ale jwenn mèt li. Enben, kounye a, kisa k rete? Ou rete nanm nan avèk kò a. Kote kò a prale? Nan pousyè. Ou te sot nan pousyè, w ap tounen. Menm si w wè w pale byen, ou te soti nan pousyè, w ap tounen. Menm si w te posede Mibalè rele w paw, ou te fèt nan pousyè, w ap tounen. M pa gen moun avè m la, mesye. Menm si w wè, menm si w wè, gade non, gade non, ou te pale tout lang ki egziste, ou te soti nan pousyè, w ap retounen. Kounye a, ki sa ki rele nanm nan kounye a? Moun ki mouri avan lè l yo. Tande byen sa m ap di a wi. Gen moun ki mouri avan lè l, frè Dibison. Men wi. Gen moun malfektè touye. Gen moun wangatè touye. Moun sa yo mouri avan lè yo. E pa moun sa yo m ap pale. Paske moun sa yo, y al travay. Gen moun se li ki te vann demi nan kòb, nan laj li. L al ka oungan, yo di w rete 30 an pou w viv, epi oungan achte, dyab la achte 15 nan men l, li kite 15 pou li. Li viv a 15, li mouri. Alò moun sa gen pou l al fè 15 an ka oungan anvan li mouri. E pa moun sa yo m ap pale. Men moun ki mouri ke Bondye rele, enben moun sa otomatikman l mouri, espri a al jwenn mèt li, e apre espri sa fin ale jwenn mèt li, e kounye a la, gen sa yo rele nanm nan, e nanm nan kounye a, se li menm ki prale nan yon lye. Frè Dibison, ki lye l prale? M pa konnen. Labib pale de selèbragram, li pale de sejou dè mò, m pa konnen, men sa m konnen, moun ki mouri a, l al nan lye. L al nan lye pou l tann jijman. Gen moun ki pa kwè nan jijman, ki di, bon, epi moun nan mouri, y a fè yon sèvis nan pigatwa pou li. Mesye! Gadon pawòl moun fou, mesye. M konnen tout moun ki pral anbasad dè viza, fò paspò w nan men w. Ah, m pa gen moun ki tande sa m di a la, mesye. Tout moun ki prale anbasad dè viza, fòk ou gentan fè kisa? Fò w gen paspò w nan men w. Pa gen yon moun tou k pral nan syèl san paspò w. Fòk Bondye ba ou paspò w, siyen pa Lesentespri, pou w rive pèse kot Bondye chèf nan syèl la. E jodi a, gen yon van k ap kouri nan tout peyi a, pa gen moun k ap fè yon pa, pa gen moun ki pral nan syèl, pa gen moun k ap sove, pa gen moun, tout moun se la sou latè la l ap rete. Mwen jiskaprezan m pa gen pwoblèm a youn. Menm si isi a la ta kwè se la l ap rete, m pa gen pwoblèm avè nou. Nou, madanm sa ou bay traka ou menm. Tande, mwen menm sèl sa ki enterese m, Jezi di kote l ye se la m ap ye. Ayayay, lapè Bondye avè w legliz la. Kote Jezi ye? Enben, kote Jezi ye se la m ap ye, enben m pa gen pwoblèm, Kris nan syèl. Li nan lespas. Li sou latè. Lapè Bondye avè w, l anba lanmè. Sèl sa m konnen, kote Jezi ye a, m ap byen. Konbyen moun ki santi l ap byen? Tèlman se yon verite n ap byen. Pyè monte, Jak, Jan, li moute anlè a avèk Kris, y al nan lapriyè. Epi Jezi toujou met nèg yo pi ba, li menm moute sou yon wòch pi wo, l ap lapriyè. Pandan Pyè kouche atè a, sa toujou renmen poze kesyon. Epi l voye je l anwo a, li wè Jezi gen yon mesye parèt adwat li, yon mesye parèt agoch li. Mesye yo di youn se te Eli, lòt la se te Moyiz. Pandan de mesye yo desann bò kote Jezi, epi Pyè touche nèg yo, mesye, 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 voye je nou pou nou wè. Gade yon bagay, gade yon bagay. Epi lè nèg yo voye je yo, nèg yo wè de mesye, pye pa jwenn tè, yo chit kanpe bò kote Kris. Apre yon kèlke minit, nèg yo vin ale fè wout yo, Jezi rete li menm. Nèg yo ale. Pyè kouri moute, l al kote Kris. Li di, Seyè, ann fè twa ti kay la a. Si w te sezi mo sa a, w t ap beni. Ann nou fè twa ti kay la a. Men non, men mesye, mesye, nou menm ki t al lekòl, si y ap fè, e pa twa ti kay pou yo fè? Gen Eli ki la, gen Moyiz ki la, gen Jezi ki la. Fè twa, plis twa lòt mesye yo. Sis ti kay. Men kisa nèg la di la? Seyè, a, li bon pou n te la. An nou fè twa ti kay. Sa k mèt yo, youn pou Eli, youn pou Moyiz, youn pou Jezi. E yo menm kote y ap rete? Kèt. Men tande, tande, youn pou Eli, youn pou Moyiz, youn pou Jezi. E nèg yo? Y ap tou rete bò kote je. A di lè w moun anba zèl Kris, ou pa reskonsab, ou pa dwe anyen. Nèg yo di m pito rete bò Kris. Enben, m vin konprann yon bagay, kèlkeswa kote Jezi ye a, depi m avè l, m ap byen. Di moun kote w la, m ap byen. Manyen tèt moun kote w la, di m ap byen. A, m pa gen moun la, mesye. Manyen moun kote w la, di gade mon frè oubyen ma sè, m ap byen. E tande, mon âme, retourne à ton repos. Tout moun, ou gen pou retounen kote w te soti a. Gen moun la k rayi m la. E pa sa m ta vin di la maten an. E pa sa m t ap tann maten an. Epi yo te di m m ap milyonè. Nonm dimisyon an vin la, li gate sèvis la maten an, paske si l te di m ap milyonè, m t ap pi byen. Wi, ou pral milyonè nan syèl. Ou mèt rete fèm, ou pral milyonè. Paske lè sa a, w ap plis, w ap plis ke milyonè. Ou p ap menm jan ak ti milyonè sou latè non, ti milyonè raz, moun nan milyonè epi moun bò kote l ap soufri, se pa milyonè sa yo n ap bezwen. On milyonè kote nou tout pral sanble ak moun bò kote Jezi. Èske w la avè m legliz la? Alò, nonm nan, li pa konsa. Aprè l fin mouri, li gon lye l ale. L al ret tann jijman l. Amèn. E daprè Labib, li di m, menm Eli, menm Enòk, yo di k ale tou vivan, y ap retounen vin mouri. Ayayay. E mwen menm, m ta renmen pa konn lanmò a. Jezikri, e Pòl kanpe, l di gen moun ki p ap konn lanmò. Gen moun ki prale tou vivan, twonpèt la ap sone, men l p ap gentan mouri. M ta renmen youn. M pa renmen lanmò a. M fè moun vin griyen dan sou mwen. Ou gen yon ti pitit k ap ri mwen? An, gen lè kriye, l ap kriye. Lapè Bondye avè w. Men gen yon bagay li di la ki enterese m. Wotè a kanpe, l di, Bondye fè m byen. Èske m gen moun la, Bondye fè byen? Gade, gade moun kote w la, di, Bondye fè m byen. Amèn, Bondye fè m byen. Pa gen moun la, mesye. Bondye fè m byen. Gade, pale ak tèt ou, manyen lestomak ou, di, Bondye fè m byen. Kòman w ta vle pou Bondye pran bout labou? Li mete l atè bout labou, wi. Bout labou sa k vin devni zye. Li k vin devni zòrèy pou m ki fè m tande. Bout labou sa ki mete, e pa sèlman souf ankò, ki rale tout sant ki bon, tout sant ki pa bon, epi l entèprete yo ban mwen. Moun nan pase avèk, pase kote w la, li di, ay, moun sa gen yon bon ti pafen sou li. Ay, nen an. Lòt la pase, li di, non, sa se yon Floralin. Sa pa pafen non, se yon Floralin k sou li. Yon moun pase fap, li di, a, madanm sa menm genlè se yon pipi l gen sou li la. Nen an, wi. A. Zòrèy la menm kote w wè l chita la, li fè diferans tout pawòl. Moun nan di w bonjou, nen, zòrèy la di w e bonjou, li di w. Ou mèt reponn li. Epi moun nan pase, li gade lèd dan, li tou lèd. Li di, e joure fi sa joure w, li di w lèd. Ah, Bondye fè m byen. M pa gen moun avè m la, mesye. Bondye fè m. Bon, legliz, tande, tande. Lòm ap opere yon moun, l ap retire yon ti kis nan kò moun nan. Li kite yon twal gaz anndan l. Doktè ap opere yon moun oubyen l ap fè moun.